Ole, non, pandan ou te la. Andou, Andou! Andou! Oh, ou la w ap fè nan mal. Oh, oh. Ah, monchè, men. Ou konnen m pa gen lè, monchè, tann. Sa w ap fè la, men? Tann dat la, men. Ah, monchè, men. Ou konnen m pa gen lè. M pa gen lè, mon konpè. Non, m konnen, men ou te sipoze leve pi bonè, men. Yo, non, ey. Nou pa pral travay maten, non, frè. Sa k pase? Oh, m gen Ayiti. Oh, oh, Ayiti, Ayiti m al la, baz. Ayiti w ale? Oh, oh, nan kannal plante m pral plante. Monchè, sa w konnen gen la? Mwen gen yon patnè m ki rele m yè swa, men. E sa k fè misye rele m ta, nan blòk inè misye rele m. Gen lòt jaden nou pral plante? Non, monchè, lè misye rele m, misye di m, ah, Julio, si w pa degaje w desann Ayiti kounya la, men, monchè, ou p ap jwenn tè pou plante sou kannal la. Misye di m yo gentan fin pran tout tè yo nèt, paske misye di m konsa kannal la prèske fini menm. Lòt semèn nan la yo pral inogire l, kannal la prèske fini, sa vle di yo gentan fin pran tout tè yo. Imedyatman si m pa vini, sa vle di nou p ap jwenn anyen menm. Tout tè yo prèske fini menm. Oh, Ayiti m pral la monchè, m ap tou ale jan m ye a menm, sa w ap fè menm, mwen menm si w pa prale, mwen menm pa tè m prale, mwen fò m al plante papa, mwen p ap ret plante isit non, m pase twòp mizè isit monchè. M pa t ap janm ale kite w monchè. E jaden w menm? Ah monchè, e jaden isit yo menm, e dominiken, e nèg e nou n ap fè bagay, dayè jaden isit yo, nou plante yo, se nou ki tounen. Nou plante yo, nou rekòlte yo, n achte yo ankò. Nou menm ankò vann yo. Li pa bon pou nou. Sa vle di si nou plante nan peyi nou menm, l ap pi bon pou nou. An di mwen menm si w pa prale, mwen m prale frè m. Tann mwen la, tann mwen la, ban m pran zouti, ban m pran zouti. Yo, enben, enben, w ap byen pran anpil zouti, mwen m pran sèl pikwa m, dega ou pran manchèt ou menm, pa vit baz. Ann ale baz, ann ale. Kannal la bon Julio, epi ou ta. Kannal la prèske, yo prèske fin pran tout tè yo menm. Oh, ah, monchè, m di w monchè. Ale papa. Nou pral fè tout sa k depann de nou la menm pou nou wè si nou ka pran premye okazyon. N ap bat pou nou pran premye vòl la. Premye vòl la n ap bat. Andou. Sa pa prezidan Abdallah li anlè a la menm. Li menm wi papa. E janm wè la pou di pa ayisyen misye ap ranmase menm. Chache monchè, ann fè la papa. Ou t ap pote twal ou menm. Wey, Moreno! Moreno! Hey, mesye! Avè nou prezidan ap pale wi. E nou misye rele a menm, sa n ap fè? M pa prale non mwen menm. Oh, ou vle, ou mèt ale papa. Ou pa prale men, e si nèg la kase pye nou menm, nèg sa yo menm, nèg sa yo tèlman mechan menm. Ayiti m prale, m pa pral nan kalòj la non. Gen pa kalòj yo konn ap fè menm. Nèg sa yo mechan baz, si yo kase pye nou. Yo te pran m deja, yo pa pran m sa. Ben n al kot misye menm, dja n ap resi n al kote. Si nèg la tire nou menm. Nenpòt sa k rive m sou kont. N ale menm, si nèg la tire nou menm, n ale tande papa. N ap retire nou. Ole, non, pandan ou te la. Tire, tire. Mesye, nou genlè pa konprann sa prezidan an di nou. E mande l mande nou kote nou prale. Di l pou nou, nou pral Ayiti, nan peyi nou. Nou pral plante sou kannal la. ¿Qué dicen ellos? Bueno, señor presidente, ellos lo que dicen es que se van para su país a trabajar. No, dile a ellos que el canal se va a cancelar. Quédense aquí para trabajar. El gobierno se va a poner mucho trabajo en República Dominicana para ayudar a su familia. Bueno, es lo que dice el otro, que se van a sembrar para Haití en el canal que se está realizando ahora mismo. Dile, el canal va a cancelar. Aquí va a tener mucho trabajo, dile. Mesye, prezidan di nou konsa ke nou ka ret isit poutèt gouvènman pral met anpil travay pou nou, pou nou ka ede fanmi nou, poutèt kanal sa y ap fè nan fwontyè a, yo pral cancel li, kanal sa p ap reyalize ankò. E poutèt sa, l pral met anpil travay pou nou menm Ayisyen nan agrikilti isit lan, pou nou ka travay, pou nou ede fanmi nou, pou nou sustante fanmi nou byen jan ke nou kapab fè l la. E sa prezidan vle di nou. Dile otra vez que el gobierno de la República Dominicana lo va a organizar un papel a cada uno, a millón de haitianos, para que se trabaje mejor aquí, para que no esté asustado en el país con migración y la policía. Dime. Bon, mesye, prezidan di nou konsa, ke Repiblik Dominiken pral legalize nou. L ap bay chak grenn Ayisyen papye, l ap bay 2 milyon Ayisyen papye nan peyi a pou nou te ka travay byen e pou imigrasyon pa anmègde nou. Ni imigrasyon, ni polis pa ka anmègde nou nan peyi a. L ap ba nou papye pou nou te ka rete travay nan peyi a, pou nou te ka ede fanmi. E sa prezidan te di nou. Si prezidan konsa pou nou, se pa lè kanal la fini an li deside pou l ban nou papye. Nou pa bezwen papye isit ankò, paske nou travay twòp isit. Tann dat n ap pase mizè, chak mwa, chak 15 jou, yo depòte nou Ayiti. Ebyen kounya la, nou gen kote pou n al plante, nou gen kanal, nou gen dlo, nou pa deside pou nou rete isit ankò, Ayiti nou prale. Plante nou pral plante, kanal la pap kanpe, ale nou prale. Ann ale anmwe.